Ok, so nou ajoute vyann nan, nou jis brase li. Sonje vyann nan te gen sèl. Si ou p ap fè vegan, yon pati vegan menm jan avè m, ou te ka mete vyann ou depi o kòmansman. Ou te ka menm kòmanse anvan w te stir fry vejetab yo, ou te ka kòmanse avèk vyann nan. But mwen menm, mwen, since m retire ladan pou m fè vegan nan, se sa k fè, ou wè se kounye a mwen ajoute vyann nan. Ou ka ajoute vyann nan nenpòt lè ou vle. Oubyen ou te kapab kòmanse l avèk vyann nan. Yon ti goute. Valè sèl ki ladan pou le moman li bon. Li depan koz ou pa dwe manje twòp sèl tou. So, sèl la li bon, but So, valè sèl la li bon pou mwen. E piman an tou, ou ka ajiste si w wè l pa gen ase piman pou ou, ou kapab mete plis. Yep. Li bon. Ou ka kite l fè yon ti bouyi tou piti pou vyann nan. Pou vyann nan ka byen marine ladan. E kounye a, mwen te kite li pou l fè yon ti simmer pou 2, 3 minit. So, li bon, jan m di ou, si w vle soup ou a plis dlo, w ap ajoute plis dlo. Si w vle li plis thicker, ou just add less liquid. Pa m nan, m fè l yon ti jan thicker, koz m pa t gen anpil viv ladan, se paske se pasta, se vegetables mwen gen ladan. So, se sa k fè w wè li look thicker, but you could make yours more liquid if you choose to do so. Ok, mezanmi, testing time! N ap al goute manje a. M gen tester mwen la, mari m nan, se li k t ap ede m avèk kamera a, se li ki tester mwen. So, ou wè li gentan koupe ti moso vyann nan la, li gen ti makaroni, l ap brase li pou n ka wè. Epi, sa se pa m nan, nou t achte pen. Don't judge me, mwen pa jwenn pen ayisyen. So, si yon moun Florid ki pou te voye l pou mwen. M t ap eseye achte online, men li pa t fasil. So, m pa t achte l online. But, nou pral goute pou nou wè. M pa t ajoute sèl ankò non, mezanmi. Koz li deja, vyann nan te gen yon bon ti sèl ladan. E li te gen bon asid, so sa vin ba l yon gou. Si ou ta, dèfwa mwen konn ajoute yon ti sitwon tou piti, men mwen pa t fè sa. E yonn nan bagay tou m te konn fè dèfwa, lè soup la prèsk fini nèt anvan m mete l atè, mwen chofe yon ti lwil, mwen stir fry, I stir fry a little bit of green onions with garlic, and then I pour the little olive oil in there. But m pa fè sa this time 'cause it's nice and it's good. Ban m goute pou m wè. It's delicious. Li pran moso pen. Epi, l ap al foure l nan bouch li. M pa ka montre nou, but You have to say. But li bon vre, mezanmi. At that. Se bon, pòmdetè bon chè. Li bon. Kot makaroni yo? Wè. M manje yon ti moso cilantro. Oh my goodness. I like that. Li bon. Piske m ap kenbe kamera, men yon ti moso pen m pa ka pran. Oh, ok, mèsi. Ou ka fè sa si w vle. Don't judge me. Say it's Independence Day, you can do whatever you want. You independent. Freedom. Ou ka fè soup la. jan w vle. Se freedom sa yo vin genyen. Nou pa nan esklavaj ankò, nou fè afè nou. Avèk lòd e disiplin, of course. Men, when it comes pou fè manje a, ou ajoute engredyan w vle nan gou ke ou renmen l lan. W ap remake pa m nan m pa gen vyann ladan. Paske jan m di nou, m pa renmen vyann, m ap fè yon ti vegan mwen, m te goute sa pou nou. Ok, merci mes amis, à la prochaine. Happy New Year! Feliz Año Nuevo! Bonne indépendance! Mwen espere non sèlman nou pwospere, pou fanmi nou pwospere, pou Bondye fè teritwa nou vin pli gran, epi pou nou pase anpil tan avèk fanmi nou. An nou kontinye bay Bondye glwa pandan ane 2021. Mèsi a tout moun ki t ap gade. À la prochaine. Bye bye.